sista cheri, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Ou manke pale fò m pa tande w byen non. Ebyen pa gen pwoblèm non sè pa m, m ap tann ou. A kilè w ap rive? An Ebyen ok, m pral ouvri pou ou madanm. Dakò. M al ouvri pou sè Taïsha k ap antre la. Oh! Gade pastè mesye. Mesye, gad mesye Ti Joe. Sa k te di sa? Sa k gen la menm? Pa sa pa nou. Bon bagay yo ye. Nou la gras a Dye nou anfòm. Bondye beni w, m santi anfòm. Antre non sista. Hey madanm. Sa k gen la? M anfòm wi, m anfòm. E pou ou menm? Mwen anfòm, ou pa di m chita, mwen m gentan chita papa. Ebyen, e lakay ou ye, depi w rive ou mèt chita. Sa k regle madanm? Ou konnen nou la n ap gade, apre sa ou p ap manje ankò? M poko sou sa, talè. Paske m vle fon ti pale ansanm avèk ou, ou konnen m pa t ap vin lakay ou dirèk non, m jis tou pre a la, m anvi fè ti pale ansanm avèk ou. Sista, èske m ka poze w yon kesyon? Wi sèm, ou ka poze m wi. Avanyè, pandan nou t al fè ti mache, nou wè w n ap pale ansanm avè w de Bondye. On moun annik wè w, li rele w, ou tou ale w bay nimewo telefòn ou. Èske w konn moun nan? Avan sa, kòman sè Ketura ye? Kety pa pi mal, li anfòm. Li anfòm. Bon, sa w di a, lè m vin rive lakay, m on ti jan bagay sou sa wi, paske m wè jan m te pale avè nou an, m pa t gen rezon pale avè nou konsa, e lè m rive lakay mwen, konsyans mwen ap repwoche m. Ou wè sa tou, li pa bon menm. Ou wè lè ou pa konnen yon moun, moun nan annik rele w, mwen m panse pandan l rele w la, w al kote l, se ou ta pral ba l bib la. Aprè m wè kè w kontan, bagay sa yo, ou bezwen ti grenn. Grenn pou w cheri m nan se Jezi. Pran Jezi o serye, lè konsa Bondye ap chwazi yon bon moun ba ou. Men w pa konn moun nan cheri, ou pa sipoze fè l. Byen menm. Nou la wi. N anfòm? Nou anfòm gras a Dye. M t ap mande mesye yo lòtrejou pou ou. Wi yo di m sa, nèg yo te sou lari a. Paske m te kwaze avè w nan kit ka nòmal la. Pou mwen menm m t ap soti nan yon reyinyon. Kounye a lè m mande l pou nou, m wè mesye yo sa yo byen bwòdè, nèg yo se kòb y ap pale. M pale yo de levanjil, nèg yo prèske yo pa fokis sou sa. Se de kòb yo nèg y ap pale. Pas, nèg sa yo se yon seri de bredjenn nèg sa yo ye pas. Pou m byen di w se kòb a nèg sa yo y ap boule. Men m ka konprann, men ou konnen nan lavi, lajan pa ka fè anyen pou ou. Se vre ou bezwen lajan pou w fonksyone, men Bondye a pi enpòtan. Bon, nèg yo ka pa konn sa. Bon, mwen menm, se jou m ap konte la pou m vin jwenn nou pas. Ah, m ap trè kontan papa. Anpil. M ap vrèman kontan. Se jou m ap konte la. Paske mwen m toujou ap priye pou nou, paske ou konnen anvan pou yon moun vin jwenn Kris, ou konnen la mande reflechi. Bondye ap chwazi yon bon moun ba ou. Men w pa konn moun nan cheri, ou pa sipoze fè l. Ebyen sa w di a, m ap fè sa wi madanm. W ap fè sa? E m ta swete pou m pral pale ansanm avèk sè Ketura pou nou te ka vin ba w yon priyè. Èske w pa t ap asèpte? Wi, li t ap enpòtan, li t ap enpòtan paske m merite sa vre. Paske m wè m on ti jan febli lakay Bondye. Non, pa kite feblès lachè fè w pèdi wayòm syèl la. Paske nou pa konn ki jou Bondye ap vin chèche nou. Fò nou mete nou prè cheri, fò nou mete nou prè. Gen yon seri de bagay ou pa sipoze fè. Lè w wè mwen avè sè Ketura ap pale ansanm avèk ou a, se pou byen w madanm, se pou byen w. Ou konnen konsa, si yon moun ou pa chache kontè pa w met nan lavi w, li p ap bon pou ou. Ki kontè w konnen l ye? Jezi de Nazarèt. Apre li menm pa gen ankò. Li se premye, l se dènye. Ou tande? Ou wè ou di w bezwen w mennaj, Bondye ka ba w mennaj la. Men fò w rete pozitif, pou w rete silans nan pye Bondye pou Bondye ba ou l. Ou konprann sa m di w? Men si w pou di w chak moun ou wè, chak moun ou wè, li mande w nimewo telefòn ou ba li l, li p ap bon pou ou madanm, li p ap bon. Konprann? Non, m pa fè sa avè chak moun m kontre non. Men w konnen nan moman m nesesite moun nan vrèman, Etan m jwenn moun nan rele m, m tou pwofite madanm. Non, pa fè sa madanm. Pa fè sa. Wè lè ou wè ou ba plizyè moun nimewo telefòn ou, li pa fò byen. E lè ou wè yon moun wè w nan lari, m pa di w pa kanpe pale avèk moun. Ou ka kanpe pale ansanm avèk moun nan, moun nan, w ap jis pale moun nan de Bib. Ok? Ebyen dakò. Ebyen, pas, n ap pran kò paske se anba m ap rive kote mesye m yo la pou m al fè yon ti pale avè yo. M panse trè byento m ap vin jwenn ou. Ebyen ok, pa pwoblèm. Dakò, bòn jounen. Respè pastè. Bondye beni w. Dakò. M di w la ma chérie, jan w tande m di w la. Ou wè lè w vle dekouraje nan vi sa, ou konn kisa pou w fè? W ap pran Sòm 27 kòm dlo pou bwè. Dakò. Alo? Alo, bonswa. Bonswa, se kiyès? Se mwen menm wi, mesye, se pa mwen ki bay nimewo telefòn ou. Ah, ok, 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 mwen sonje. Men rele, m ap rele w aprè kèlke minit, paske m gen yon sè ki pase bò kote m ap fin pale avè l avan. Ebyen, dakò cheri. Dakò frè pa m. Ok. Bon, mezanmi, kiyès moun ki rele w la ankò, cheri? Bon, menm ti patnè an wi. Ok, ok. M pap bliye sa m t ap di w la. Paske m pap rete anpil, sonje sa m di w. Paske m pral jwenn Ketura pou m jwenn Pastè Son, pou l pale ansanm avèk Pastè Son nan telefòn, pou nou ka vin priye, pou fè priyè a pou ou. Tande sa m di w, Sòm 27. Pran l tankou se dlo w ap bwè. Ok? Lè w bouke chita, li l, met ajenou. Lè w bouke met ajenou, plane. Se sèl sa m ka ba w kòm yon byen. E byen sa m ba w la, l ap itil ou pou tout vi w. Dakò cheri? Ebyen dakò. Dakò madanm. M ale wi. M pral jwenn sè Ketura. Dakò cheri. Babay. Mesye m kontan wi paske sè a pase bò kote m nan paske m te. Se bon, m rele Ketura tande. Petèt m ta jwenn li pou nou pale de Ketou pou priyè a. Pou m wè si m ta jwenn li. Alo. Hey, Ketura, kòman w ye? Anfòm Bondye, se ou menm? Mwen anfòm wi ma chérie. Jodi a la m te nan zòn bò Ketou a, m te pase bò lakay li a, m t ap pale ansanm avèk li, men nan sans m wè Ketou la pitit, fò nou pwograme pou nou jwenn pastè pou nou ba l yon priyè. M te di l sa wi, li te di m pa gen pwoblèm, sa p ap fè kenn anyen, sa p ap deranje l pou m te ka ba l priyè. Èske w lakay ou a la? Bon, m lakay la wi. M p ap rive lakay ou a non, fò w te ka jwenn ansanm avèk nou deyò a wi, pou nou te ka pale de sa. Ah, ou nan wout ap sot kay Ketou a la? Wi, m nan wout la la wi, m p ap rive lakay ou a nèt. Fò w soti deyò a pou nou ka jwenn. Ebyen ok, pa gen pwoblèm ma chérie, m ap. Ebyen dakò boubou, pa gen pwoblèm. Dakò. Yeah. Oh! Gade bèl bonè mesye. Oh, sa k ap fèt patnè la? Sa k gen la? Kòman sa ye menm? M pa wè w menm non papa. Kòman sa ye menm? Nèg la ye menm, n ap gade. E ki mirak ou mache san bòs la? Ah mwen menm se bòs la m ap tcheke la ye menm. M pase la, m panse m ap vin ak bòs la ki wa la. Tout liy nan m fè la m pa jwenn li non. Menm mwen menm m pa wè bòs la. Kote w ye dèyè l mwen ye la menm. E ki mirak ou mache pou kò w kite bòs la? Non ou konnen jodi a se yon jou dimanch se yon ti wikenn nou ye. M te lakay la kounye a e bòs la m ap pral lakay bòs la m prale la. Sa vle di ou pral tcheke misye mwen menm m te gen bezwen misye tou pou misye te ka jere yon bagay m pa wè l m ap oblije rantre lakay mwen la men. Sa w fè w ap tcheke bòs la? Non m pap ka tounen ankò ou menm tcheke l bon di l m t ap mande pou li demen n ap kwaze men. Pa gen pwoblèm non m pral Respè wi bon bagay. kot bòs la ou konnen. Dakò misye gwo nèg mesye. Ou konnen monchè m ap sèvi a bòs monchè. Tèt chaje men. Kòman ye sista? Kòman anfòm wi konnen efò nap fè man. Tèt chaje m wè w rele m ou di m ou vin kote w m oblije sòti. Wi m pa panse son bagay non k fè m pa rive lakay ou a. Konn depi maten m nan lari lè m te vin pase kote Ketou a m pase. Lè m rive m wè Ketou pitit fò nou priye. Ketou mande w lapriyè. Paske se pou sa m rele w la pou nou planifye pou nou ba l yon lapriyè. Paske Ketou vle dewoute nan wout la. Ket ou kite liy nan nèt madanm. Bon, depi avan yè m t ap panse sou sa, m t ap panse ke pou mwen avè w vin sou dosye sa ke pou nou bay Ketou lapriyè e pale ak pastè tou, pou pastè ta bay Ketou lapriyè, paske mwen Ketou vle kite chemen an, li vle kite wout la, mwen vle dewoute poukisa, poutèt yon mennaj ke l bezwen. M pa konprann Ketou menm menm ditou, men e Bondye k konn tout bagay, e pou l tann Bondye, e pou l tann lè pa Bondye. Ban m retounen ti patnè apèl la. Wi frè pa mwen. Bon, w ap tande m? Bon, sa k fè mwen te di w mèt rakwoche a, paske mwen te gen yonn nan sè yo la ki te pase wè m, yonn nan sè legliz mwen an. Apre sa, w ka pale avè m, wi. Non, jodi a p ap bon, jodi a p ap bon, cheri. Men m kwè demen, si Dye ve, nou ka rankontre demen aprè midi. Wi, menm kote ou te rankontre avè nou an, sou pak la. Dakò, pa gen pwoblèm non. Pase yon bon jounen. Dakò. Lè pa Bondye a, lè Bondye vle ba l moun li an, pou Bondye ba li l. Wi, men, m te pale avèk li, li di m konsa ko, li konsyan avan yè, lè li te pale ansanm avè m lan, li te mal pale. M jis di m ap ba l priyè a, li di m pa gen pwoblèm, m te jis rele w la, pou m ka di w sa, pou nou planifye avèk pastè, pou nou ka ba l priyè a. Paske sa t ap vrèman enpòtan pou li, wi sè m. Ebyen, depi l gen volonte, n ap fè sa paske se sa nou fè menm, se lapriyè pou Bondye ede moun. Ebyen, kounye a n ap kominike a pastè, n ap rele pastè, pale a pastè. N ap esplike pastè ka, pou pastè ka pran sa an chaj pou l ba Ketou priyè a, pou l retounen, paske m pa ta renmen mesye a pèdi, poutèt yon mesye marye ke l bezwen. E pou l tann Bondye, jan Bondye te fè l pou mwen, l ka fè l pou li tou. Jan Bondye te fè l pou ou a, l ka fè l pou li tou. Men Ketou pa konprann tout jan m pale avè l. Men avèk konkou lapriyè, tout bagay ap pase byen. Wi, m pale ansanm avèk li. M fè bon ti chita pale ansanm avèk li. M pale avè l, m di pa gen anyen serye nan lavi a, se chèche pou gen Bondye nan lavi w. M jis pale avè l, li konprann mwen. Li konprann mwen, paske li di m konsa pa gen pwoblèm, l ap tann priyè a. Men sè m, nan lari m te ye ou konnen m pa t tèlman rete. N ap jis lè nou rive, n ap planifye ak pastè, n ap rele pastè nan telefòn pou nou ka di l bagay la. Nan lari m te ye, n ap tou ale sè m. Men l ap enpòtan wi pou nou di pastè sa, m ap mete w pi devan. Dakò cheri. Non, m ap mete w devan la. Dakò. Alo? Wi, bonswa. Men m ap tann ou kote m kanpe a wi. Kote w te jwenn mwen an wi. An Kety. Wi, e la m kanpe m ap tann ou. Dakò. Salut! Bonswa pastè. Mwen trè byen gras Bondye, kòman nou ye? Nou anfòm. Kòman nou pase semèn nan? Nou anfòm malgre. Bon, e lakay ou n pral la wi, nou byen bezwen wi. Epi nan yon rankont m soti la, bon, m ap kouri rive lakay la pou m al prepare meditasyon pou dimanch, men si nou bezwen. On 5 minit, ba nou on 5 minit. Ann vire la pou n pale. Bon, m byen kontan dèske nou rantre avanse lakay ou, kòm on di se sòti w ap sòti, nou p ap kenbe w twòp, 5 minit. Desandan de Ketou, paske avan yè Taïcha t ap esplike m, li t al lakay Ketou, jan Ketou ye, ap viv nan levanjil la, li lage l lage l pa sou sa. Li pa sou sa, men Taïcha pral ba w tout enfòmasyon yo. Wi, avan yè pas, pandan m te nan wout la, lide m di m konsa, pase kay Ketou a. Lè m pase kay Ketou a, nan sans m wè Ketou a, Ketou mande yon lapriyè. Malgre m di Ketou sa wi, m di Ketou, èske si nou ba w yon lapriyè, èske li pa t ap bon? Li di m wi. M di ebyen oke, pa gen pwoblèm, m pral jwenn ansanm avèk sè Ketura pou nou. nou jwenn ansanm avè w. Se lakay ou nou ta pral la, nou jwenn avè w. Bon, m byen kontan dèske mwen rankontre avè nou, paske depi maten m deyò m t al nan yon rankont, rankont lan vrèman fè m reta, bon e lakay la m ap rive pou m al prepare meditasyon pou dimanch. Sa pa pwoblèm, paske ou konnen nan levanjil, depi ou kòmanse antre fon nan levanjil, fò w jwenn pèsekisyon. Nou menm nou pa lage l tou, paske nou nan travay la, nou pa ka gen menm aktivite. Fò gen youn ki pi wo, fò gen youn ki fèb pou nou, sa k pi wo a pou l ka al avè l. Ou konprann sa m vle di w la? Nou te pale ansanm. Bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi ak Jezi. M byen kontan wi. Kòm ou te di ou te bezwen, m fè efò kanmenm mwen vini. Wi, m byen kontan sa. Paske wa konpe nan lè ke ou te ban m, ou te di m ke nou t ap rankontre a, ou vin jwenn mwen vrèman. Ebyen, depi ou di ou te gentan gen randevou avè m, m oblije vini, m t ap fè yon travay, m oblije kite l pou m te ka vini. Ok cheri. Ou wè pou m di w, m sitèlman t ap panse a ou menm, si ke m pral devwale pawòl ki nan kè m, pou m di w, ou p ap kwè m. M jis pote yon bagay pou m ka demontre w kòman ke vrèman ke m renmen w cheri. Bon, ki lè ou te ta panse de mwen? Lè w poko wè m, epi ou poko menm kòm doute de mwen menm, epi ou kite m. Pi wo, fò gen youn ki fèb pou nou, sa k pi wo a pou l ka al avè l. Ou konprann sa m vle di w la? M te pale ansanm avèk li tou wi. Men sa n ap fè, nou toujou pa lage l, nou toujou ede l priye, kòm nou di nou gen bezwen pou nou ka ba l yon lapriyè. Ki jou nou panse la n ap disponib pou n ba l yon lapriyè? Bon, sa pral depan de ou, pastè. Ou konprann, sa pral depan de ou. Men kilè m ap gen tan? M ap gen tan dimanch si Dye vle. M ap gen tan dimanch si Dye vle, n ap pase dèyè l, n ap vin ba l yon lapriyè nan legliz la. Lè sa a, legliz ap tèmine, l ap gen yon moun tou pou nou ka ede l priye, epi pou Bondye fè volonte l. Paske nou pa ka lage l. Sa t ap vrèman enpòtan, sa t ap vrèman enpòtan. Nou te jis, si nou pa t jwenn ou la nan telefòn, nou ta pral rele w, Bondye fè nou jwenn ou. Sa vrèman fè m plezi. Toujou pandan dimanch lan poko rive, toujou pran jenou pou Senyè. Amen. M ap toujou pran jenou epi m ap toujou pale nou nan pa mwayen de kominikasyon, de telefòn n ap pale epi pou nou di m kòman l ye. Epi mwen byen kontan m rankontre avè nou la paske mwen prale fò m al prepare ou konnen depi se travay Bondye w ap fè, fò w al prepare pou sa. E m kontan, m byen kontan wè nou. N ap tou di sa paske priyè a bon pou li, li bon pou li paske li di li bezwen priyè a tou. Dakò, m kontan sa wi. Dakò, pastè. Ok, bòn jounen. Bondye beni w. Dakò. Mèsi. Wi, ou ka leve. Mèsi. Men ou konn ki koulè flè m renmen byen wi. Wi. Mèsi. Wi, cheri, dakò. Kòm se yon kado ou pote pou mwen, mwen pran l. Aprè sa. Non, m jis pote kado sa pou ou, cheri. Se paske pou m demontre w kòman ke m renmen w. Pi devan, m ap fè w pi gwo sipriz pase sa wi. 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 Ebyen, sa n ap fè? N ap deplase pou yon lòt lè? Bon, m ap envite w legliz mwen an tou wi, paske legliz mwen mache a. Avan lè w te rele m nan, mwen te di w mwen te okipe, mwen t ap pale avèk yon moun. Mwen kwè dimanch si Dye ve, si w te ka akonpanye m al legliz sa, li t ap vrèman enpòtan. Non, m pa ka fin di w wi e m pa ka fin di non tou. M kwè ke nan dezyèm rankont ke n ap fè a, m ap ba w repons lan. Men si w di w renmen yon moun, m konnen fò w ka fè sakrifis pou li tou. M pa di w non cheri. M di w nan dezyèm rankont ke n ap fè a, m ap ba w repons lan. M pa di w non. Dakò? Wi, dakò, pa gen pwoblèm. Epi, pa gen pwoblèm cheri. Mèsi wi. Dakò. Pale. Oh! Sa sanble ak bòs Ti Joe a. Bonswa bòs la. Oh, sa k ap fèt? Anfòm wi. Anfòm? Anfòm, m pa vin mal non, gras Bondye. Sa fè lontan nou pa wè. Wi, sa fè lontan depi ke nou pa wè wi. W ap fè ti mache menn? Bòs la, pou m di w, e pa pou dat m nan lari a la non. M ap mache, yon ti travay. Ooh! Taïcha, sa w panse? Ban m tou rele Ketou pou m konn kote l ye. Wi, paske nou sot vin ak pastè la. Wi, pou nou ka di l pou priyè a. Wi, sa t ap vrèman enpòtan wi. Wi, ban m rele li. Wi, rele l. Telefòn nan ap sone wi. Wi. Alo? Alo, bonswa. Bonswa sèvant, kòman w ye menm? M anfòm ak Jezi, ou menm? Mwen anfòm, mwen pran lagras Jezi. Men ok, kote ou ye la? Ah bon, mwen te bò pak la e kounye a wi m pral lakay la, men m poko kite pak la non. Ah ebyen ok, ebyen nou tou pre, tou pre la wi, kòm ou di bò pak la nou tou pre la nou te nan lari, sa w panse si nou ta rankontre avè w pou m ta fè yon ti pale avè w? Mwen pa gen pwoblèm non sè m, m kwè n ap rankontre. Ebyen ok, m ap sòti bò kote gwo bidin nan ye a. M ap tann ou, m ap tann ou kote nou konn abitye rankontre a. Ebyen ok, dakò. Depi ke nou pa wè w wi. M ap fè ti mache men. Bòs la pou m di w, e pa pou dat m nan lari a la non. M ap mache, yon ti travay m bezwen konsa. Kòm m konnen se yon bòs ou ye, m pa konn nan kòman w ka ede m. Si w gen travay, ou ta ka ban m yon ti travay. Ou santi w ka travay menn? Wi bòs la, si se pou sali m kapab. Nenpòt travay la m kapab fè. Ebyen, tcheke m nan kabinè m, dakò? W ap tcheke m nan kaye Andes la, epi 46 66, dakò? Serye tout bon nan sa ke w di m nan bòs la? Pa gen pwoblèm non, ou mèt tcheke m lakay la. Ebyen pa gen pwoblèm, mèsi davans wi. Se yon moun m ap tann la, m p ap ka kenbe w anpil, dakò? Dakò bòs la, mèsi. Ou konnen. M santi misye ka ban m sèvis wi. M ap ba misye yon djòb sekirite. Ok, pa gen pwoblèm.